se enpòtan piske l ap pase nan komin nan pou nou ka prezante sa n ap viv la. Donk jodi a nou kapab wè se tout yon gwo eksplozyon ki genyen pa rapò ak tir ki pase depi maten e sa fè anviwon 4 è de tan depi yo mase la y ap tann arive Ariana. Donk kouman se Ariana se youn nan Ayisyèn, yon jèn ki fè fyète pèp ayisyen an. Donk jodi a nou reyini, nou mobilize pou n montre Ariana a ki nivo e nou konprann sa l sot fè, a ki nivo nou konprann enpòtans jèn yo genyen nan vann Ayiti, nan monte Ayiti pi wo. Kouman se preparasyon yo, nou ka konstate yo, nou wè ansanm materyèl ke n gen la. Tout sa yo se a lonè de Ariana. Anpil dispozitif, nou ka konstate lapolis, lame Dayiti e tout ajan minisipal yo, yo tout yo la, yo bèl e byen prezan pou tann arive Ariana. Mwen panse ou ka konstate sa, ou ka wè espas sa yo, yo pwòp. E tout semèn nan, nou te dilijante nou yon fason pou fè aske nou byen resevwa Ariana. Mèsi. Vwala, se te ansanm. E jan nou ka konstate a la, e se konsa preparasyon ap fèt e pou arive Ariana an Ayiti. E rete swiv avè nou e. Avanse la, vini, vini, vini. Vini devan m nan la. La, ok. Hey! Avanse. Sa li menm. Twa ki pou la. Twa ap la. Madam, mesye, nou sou paj Toussaint TV an. Alò, se la ke w ap jwenn tout enfo konsènan sa k ap pase nan peyi Dayiti, poukwa pa nan vil Wanament. E nou t ap gade plizyè enstitisyon yo menm yo.